Jan VIP ye nan milye ayisyen, e pa konsa l ye nan milye ameriken. Nan milye moun k ap fè VIP tout bon, very important people, moun pa ka wè moun ki nan VIP. Se moun ki nan VIP ki ka wè moun lòt kote. Se Nèg Lyon. Antouka, se byen domaj ke m pral korije kaye Richie. Richie, nou konnen se yon gwo maestro li ye, men se pa paske ou gwo maestro ou ka di nenpòt bagay sou moun epi pou tout moun dakò. Ok, se pa kont li ye, men m ap oblije korije kaye w. Ou pa kapab ap desann kominote ayisyèn nan ki fò w e depi plis pase 20 tan mete kòb nan pòch ou epi w ap pale avèk moun yo, moun swadizon ki VIP, w ap pale avè yo tankou yo pa anyen. Epi pwomotè yo k ap mete kòb nan pòch ou a, w ap pale avè yo tankou yo pa anyen, tankou e ti bebe yo ye. E lè yon pwomotè pwograme w, se djòb ou vin fè, ou fè djòb ou. Si w gen pou pale avè l, ou pale avè l anvan bal la, nan mitan bal la apa, e apre bal la. Ou pa ka ap korije kaye e w ap pale avèk pwomotè a tankou se timoun li ye. Epi sa w di a tou li pa vre. Ok? Bagay VIP, very important people, se ou k ka wè moun, moun pa ka wè w la, e pa vre. M ap di w sa, mwen menm Nèg Lyon, mwen fè 4 an, 5 an m ap travay kòm club promoter nan South Beach, Miami. Nan youn nan club ki pi gwo club nan Miami, nan ki rele Club Live, LIV, ki anndan Fontainebleau. Yo ranje VIP a diferan fason. Lè gen gwo gwo DJ k ap jwe, e yo ranje VIP a bò gwo gwo DJ a. Ok? So, diferan club ranje VIP yo diferan fason. Si se moun nan ki pwomotè, l ka ranje VIP l jan l vle. Sa ki antre nan gou l. Ou menm si w pa dakò, ou ka pale avè l apre bal la oubyen nan mitan bal la, ou ka di l, a, m pa fin twò renmen jan w fè a non, sesi, sela, sela ba. Ki jan w santi w devan moun yo peye gwo kòb yo pou yo nan VIP epi w ap pale avè yo, ou fè yo santi se tankou se fatra yo ye. Men mezanmi, sa, apre 20 an non HMI, se pi bon pou ta fè HMI la vin pi bon. Pa gen pwoblèm non si w gen ide w. Men mezanmi, moun nan peye w lajan w, e non sèlman pwomotè a peye w lajan pou vin jwe bal la pou li, moun ki peye VIP yo e paske yo se fanatik ou yo peye lajan, epi nan figi yo la, w ap fè yo parèt tankou se pa moun, w ap ba yo vye non bagay, vye non franse. Ah, mezanmi, sa pa bon. Ok, sa pa bon. Epi lè n ap pale yon bagay tankou se nou konnen, wi, rete nan kad maestro. Wi, ou konn mizik ou byen, ou konn nòt ou byen, ou ka vire yon mizik adwat agoch. Epi dayè, ou pwouve l deja. Men la nan kad w ap pale la, bay pwomotè, VIP, se konsa. Non, ou pa byen pase, ou mal, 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 mal pase. Ok, si w anvi pwomotè, rete tann lè w pwomotè pou pale konsa. Epi w ap redwi yon gwo pèp ki yon pèp ayisyen an erè pou w ap vin fè konnen se pa konsa li ye nan lòt kominote, nan kominote ayisyen, nou menm nou fè pa nou alanvè. An men kisa w di nou ye la? Ou di nou pa anyen wi, nou menm k ap sipòte w la. E kòmsi w di nou pa anyen. E mwen menm, jan m di w la, m fè 4 an, 5 an, m ap travay nan pi gwo klèb ki genyen nan South Beach. Ok? Club Live, Mokai, yon pakèt lòt gwo klèb. Mwen wè ki jan yo ranje VIP a pandan 5 an. Sa w di a e pa vre. Gen de seri de gwo, gwo DJ k ap vini tankou DJ Tiesto, Avicii. Se VIP yo, yo mete yo tou pre yo. Epi e lòt moun yo, yo menm k ap danse ap gade VIP a k tou pre DJ a, yo anvi ale la. Sa w wè pwomotè a fè a la, se yon bèl bagay li fè wi. Ou menm nou abitye rete, wi m dakò, sa se santiman nou. Nou abitye rete pou n ap jwe, e fanatik la devan nou, pou yo ap vin touche nou, pou n ap touche yo. Sa se bon bagay, sa pa pwoblèm. Ok, sa se feeling ou. Men w pa ka di pwomotè a li mal fè sa l fè a. Li mete VIP yo. VIP li mete yo, se fanatik yo li ye ki fè yo anvi vin pre w konsa wi. Yo peye gwo kòb pou yo peye a, plis kòb ke lòt moun yo, pou yo ka vin pre w, pou yo santi yo se very important people jodi a. Se sa mo VIP a vle di, se, anben, pwomotè a li menm li fè yo santi yo very important people. Epi ou menm w ap nan figi yo ou vin fè yo parèt moun ki pa enpòtan menm. Ah maestro. Non, non, non. Antouka, si w pa t jwenn yon moun ki di w sa, mwen menm nèg Lyon mwen di w sa, ok? Ou nan erè. Nan sa w te di a, li pa sa. Sa se feeling pa w. Se pou di si w te pwomotè men ki jan w t ap ranje l. Oubyen se pou di, ah, pwomotè, nan mitan bal la, ou gen dwa, menm anvan w jwe, ou gen dwa rele pwomotè a sou kote, monchè, m pa renmen jan w ranje klèb la non, jan setting nan ye a non. E maestro, m ap fè w konn sa, fò w pa konpare bal, klèb avèk konsè non. Gen konsè w ap pale bagay moun yo byen lwen, moun ou pa ka wè yo nan, ki nan kazye VIP sa. E bagay konsè w ap pale la wi. Antouka, te m pa di plis, moun yo nou menm nou gen opinyon pa nou, nou ka bay opinyon pa nou. Moun ki ka pale a Richie, Klass, ni Pipo tou, nou ka pale avè yo pou nou di yo ok, nou gen dwa pa t kontan sa k fèt la, men pa gade pwomotè yo ba, pa gade moun VIP yo ba, pa gade pèp ayisyen an ba. Mwen menm, m pa kache di w, li fè m mal lè m tande w pale konsa. Ok. Kounye a te m kite nou tande tout sa Pipo te di, tout sa Richie te di, e n ap wè kijan yo pale avèk moun yo mal. Ok? Mesye, fò nou pa fè bagay la konsa. An nou fè yon jan pou HMI la vin pi wo, se pa pou nou pa fè l vin pi ba. Mwen pale avè w konsa an piblik, se yon fason pou m ka montre w ke maestro pa vle di pwomotè. Pwomotè pa vle di maestro. Fanatik pa vle di djaz. Djaz pa vle di fanatik. Bay moun yo respè yo. VIP sa yo devan, li pa, bon. Kraze djaz. Ba, tout VIP sa yo, mesye. Kraze feeling. Òganizatè, tout VIP sa yo, li vrèman pa fè sans. Moun yo kanpe dèyè a, y anvi vin pran plezi yo, ou konprann? Nou pa gen pyès pwoblèm a moun ki nan VIP a non, nou pa gen pwoblèm. Paske e pa nou menm ki ranje anyen. E mèt fèt ki ranje afè l konsa. Men moun yo la, yo ta renmen pran plezi yo byen lwen. Ou konprann, gon pakèt bèl fanm dèyè a, yo pa ka pwoche sou djaz la. Mesye, kanmenm, li pa bon. Lajan enpòtan, men lè moun yo soti fò yo pran plezi yo. Ok? Antouka, next time, next time, Klass ap jwe la, pa ban mwen l konsa silvouplè. M ap di moun yon ti bagay, tande. Wè, kominote sa se kominote pa nou, se Ayisyen nou ye. But mwen m son moun ki vire nan anpil lòt kominote. Gon seri de klèb Miami, lè m pral ladan yo, kòm VIP, m pa ka pase devan, se dèyè yo fè m pase. Se mwen k ka wè moun, moun pa ka wè m. Se sa VIP vle di. Se ou k ka wè moun lè w VIP yon kote. E pa moun ki ka wè w. So se malere ke nan makèt pa nou an, nan kominote pa nou an, yo ranvèse bagay, yo mete tèt anba. Jan VIP ye nan milye ayisyen, e pa konsa l ye nan milye ameriken. Nan milye moun k ap fè VIP tout bon, very important people, moun pa ka wè moun ki nan VIP. Se moun ki nan VIP ki ka wè moun lòt kote. So m gen enpresyon nou pa konprann. Non, se serye. M ap tou di sa pou moun k ap fè sa, mete moun chita devan djaz rele yo VIP. Nou fè moun yo parèt trè lèd. Paske lè etranje ap gade sa, li pa pran nou pou VIP. Li pran nou pou des m'as-tu-vu. Ok? Se des m'as-tu-vu ke pwomotè a fè n parèt, yo pa fè n parèt kòm VIP. Paske VIP a, n sipoze nan seksyon, n ap gade tout moun epi moun pa konn si n la. Se pa chanje nou chanje. Wè 2025 la, m p ap pran sa nan men okenn pwomotè, wè Klass, nou p ap pran sa nan men okenn pwomotè. Mete moun devan djaz la, pa gen krèk konsa ankò. Ok?